Hello, hello guys. Jodi a m vin prezante nou yon nouvo aplikasyon ki ka pèmèt ou gade chèn televizyon san ou pa peye yon goud. E aplikasyon sa se yon aplikasyon sèlman w ap bezwen wifi lakay ou. W ap bezwen wifi, li fonksyone avèk wifi senpleman. W ap enstale aplikasyon sa sou televizyon. Ann ale. La nou antre, nou mache, nou mache, n ap wè kòman nou rive nan dènye, nan de ba sa yo. Ou mete, ou mache, ou kontinye. Wè la, m kite YouTube Kids dèyè, m antre nan browsing. Lè m rive la, m klike sou li. N ap gade byen, w ap wè l telechaje, wi, m antre. Lè m antre la, ki kote m prale? M chache tout la, depi rive la, li ba w Facebook, li ba w Instagram, e li ba w YouTube, li ba w Amazon, li ba w Apple, li ba w tout. La, m bezwen gade kote Google ye, m ale, m chache, m di Google, m antre sou Google. M antre sou Google. Egzakteman, lè m antre sou Google lan, m antre la, egzakteman sou Google. N ap swiv avèk mwen? M antre la sou Google. Kisa m fè? E m pral enstale aplikasyon sa a. M ale sou Google. Lè m rive sou Google, m al chèche non aplikasyon an. Ki non aplikasyon li ye? M ale. N ap wè avèk mwen, n ap swiv. La, si m kite l konsa, m p ap jwenn lèt pou m chache. M desann la, epi m jwenn tout nèt parèt. Epi, m ap ekri non aplikasyon an m bezwen an. M ale, m ekri H. N ap swiv avèk mwen. M ekri T, T. N ap swiv avèk mwen. M tounen nan menm liy sa dwat. Nan menm liy sa dwat. N ap wè la, m desann de pren Baha, Baha, ou konnen. Sa vle di ke m ap chache non pwogram lan. Lè m rive la sou non pwogram lan, epi m just antre ankò, m just antre, mete pwen. N ap wè, n ap swiv avèk mwen. Mete pwen, epi just m tounen nan menm liy lan ankò. M tounen la. N ap swiv avèk mwen. Mete A. N ap wè avèk mwen. Mete A. Epi jis mete P. M ap mete P a 2 fwa. Mete P, P. N ap wè kòman ke m kapab enstale aplikasyon sa. Epi lè m mete P, m mete pwen. N ap swiv avèk mwen. M mete pwen. N ap swiv avèk mwen. Mete pwen. N ap wè byen. Mete pwen. M ap mete, m tounen ankò nan menm liy lan. La, m pral mete S lan. M pral mete S lan 2 fwa. M ale, m di nan menm liy lan, m ap jwenn S. M mete S. N ap swiv avèk mwen. M mete S. Apre m mete S lan. Apre m mete S lan, m mete S ankò. M te di w 2 fwa, wè l gentan moute. Li gentan moute. Kisa m fè? Mwen m di man m te di man enstale deja. Kisa m fè? Lè l di man moute, m oblije ale. M oblije ale la. Depi m wè l moute, m ale la. Dekwa pou m ka toujou jwenn li, m ale la. Ok? N ap swiv avèk mwen. M moute la. Ok? La, pandan l moute an, m klike sou li. L ap telechaje. L ap telechaje. N ap swiv avèk mwen. Pandan pwogram sa a telechaje, ok. La, li di m kisa ke m pral chwazi pou m enstale. Kounye a, mwen menm ki konnen, mwen menm ki konnen sa m bezwen an, gade byen, wi, lè nou rive nan ekran televizyon an, n ap wè premye, dezyèm. Paske m pa pale anglè, m pa ka di l. Ou wè m di w la? M wè l make in use, license, m poko ka fin tout pale non tout. Paske m pa pale anglè. Se yon aplikasyon, m ap montre nou kòman pou nou kapab itilize l. Epi m ale la. Egzakteman, m chwazi sa. Gade byen, m pa chwazi ni premye, m pa chwazi ni twazyèm, m chwazi dezyèm aplikasyon. M antre sou li. N ap swiv avèk mwen. Se yon aplikasyon byen enteresan. N ap swiv avèk mwen. Ok. La li di m por favor aguarda. Li di m pou m fè yon ti tann. Ok. N ap wè l ap telechaje nòmalman. N ap wè aplikasyon ap telechaje nòmalman. Ok. L ap telechaje nòmalman. N ap wè byen. M ap montre nou byen. Aplikasyon ap telechaje nòmalman. E lè l fin telechaje, l ap pèmèt li moute nòmalman. L ap telechaje. Malgre entènèt la fè yon ti lan, just n ap pran pasyans. L ap telechaje. Ok, la li telechaje. La li telechaje. Yes. Wè li? Li fin telechaje nòmalman. Epi li telechaje. La, ou kapab pran jounal ou spò nòmalman. Nou antre? Nou wè kòman? M antre sou li nòmalman. Wè li? La, n ap gade, n ap gade tout bagay nòmalman. Nou antre sou aplikasyon. La, li gen 1200 chèn televizyon ou kapab pran. Wè la? Li gen 1200 chèn televizyon li kapab pran. Jis, m pral eseye avèk nou. Ou menm ki ta renmen jwenn plis aplikasyon pou gade match, ou gade kèlkeswa bagay li ye an, pou m fè yon ti retounen tou piti. Pou m fè yon ti retounen tou piti, mwen ale nan flèch anlè a. M pral montre nou. M pral montre nou nòmalman. M tounen nan flèch sa. Nou wè li? M tounen nan flèch la, m klike sou flèch la. Ou wè li? M tounen nan flèch la. Ou wè li? M klike sou flèch la nòmalman. Egzakteman. Ou wè chèn televizyon yo? Sport televizyon. Wè yo? Jwenn tout chèn televizyon nèt. Tout chanèl, tout chèn televizyon nèt nèt. Si m bezwen tout sa se espas kote ki gen. Si m bezwen ke pou m gade plis, m tounen, m ale la nan dènye flèch sa, m klike sou li. Wè li? Wè konbyen chèn televizyon ou kapab pran? La li an pòtigè, pa m nan pòtigè. W ap wè l make 1200 12028. Eskize m. W ap wè l make 12028. Chèn televizyon ou kapab pran. Kounye a, m ale nan todas. M ale nan todos. Oubyen si chèn televizyon nenpòt lang li a. M ale la. Epi mwen pran nenpòt chèn televizyon. La, m pran chèn televizyon. M alèz. Chèn televizyon. La si m di kanal 25, ki se chèn 25, m pran chèn 25. M pran chèn 25, men fòk ou gen yon wifi pou enstale pwogram sa. M pran chèn 25. Wè kòman m alèz? M pran chèn 25, ok? Bon, se la m rete avèk nou. Si nou ta bezwen m fè plis videyo pou nou, n ap like paj lan, kòmante, epi abòne avèk chanèl la. Ok? Non pa m se Feky Guillaume. Ay!